Bonjou ou bonswa tout bèl ti fanatik mwen yo. Kijan nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a, jan ke nou ap gade la, mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou. Mwen vin moutre nou kòman mwen ap fri yon ti bannann. Avan mwen ale pi lwen nan videyo a, mwen ap remèsye chak grenn zanmi, fanmi ki abòne avèk chanèl mi a. Ou menm ki pral gade videyo sa, se premye fwa ke ou tonbe sou chanèl mi a Production. Kisa ke w ap fè si videyo mwen yo enterese ou? W ap abòne, w ap kite yon kòmantè pou di sa ke ou panse de videyo a, e anplis ou ap aktive ti klòch notifikasyon an pou lè ke mwen poste yon videyo pou ou pa janm rate. Si ou wè ke li nesesè pou pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, li ap ede mwen anpil. Mwen di nou anpil, anpil mèsi. Ok? An nou rantre nan videyo a byen rapid. Mwen gen bannann mwen an, nou deja konnen sou non bannann miske. Waw! Mwen ap kale li la. Lè ke mwen fin kale li, mwen pral fri li. Se sa ke mwen pote pou nou jodi an. Pandan ke mwen ap kale li la, ok, lè mwen fin kale l, mwen prale lave li. Ou menm si ke ou ap fè l, se pou fèt, pou maryaj, sa vle di se yon bannann ki pral pran tan, ok. Lè ou konnen si se pou maryaj, fòk ou gitan prepare li avan, pou gitan al ranje tab. L ap fè yon bon kou tan pou li parèt, kisa ke ou ap fè? Nan bokit ou ap kale tout bannann nan, w ap mete l nan dlo epi ou ap ajoute yon ti vinèg, yon ti sèl pou kite l poze pou kèlke minit oubyen pou kèl, non, m kapab di inèdtan. Ok, se konsa mwen deja al lave bannann mwen an pou mwen te retire kras ki ladan li. Epi tou, mwen ap koupe li pou mwen mete l nan veso ke mwen te prepare pou mwen mete l la. Ok, jan ke mwen sot di nou talè a, depi nou santi videyo a mache nan san nou, li enterese nou. So, abòne avèk chanèl la. Ok, mes chouchous, se konsa mwen ap pati ansanm avèk ti videyo mwen an, ki pa tèlman long, li tou kout. Kisa ke mwen pral fè? Mwen pral mete lwil mwen nan dife pou li cho. Alò, mwen deja fè sa, mwen pa ko moutre nou, men pandan ke mwen ap koupe la, lwil mwen an, li deja ap cho la. Pou mwen kapab al fri li. Si nou ta remake, videyo mwen an gen kèlke ti bwi, e nou konnen depi gen timoun yon kote, so videyo ap toujou gen bwi, se youn nan rezon ki fè mwen retire son yo. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm pou sa. Sa ki plis enteresan, se sa ke nou ap wè, nou ap gade a. Kounye a la, kisa ke mwen ap fè? Lwil mwen an te deja cho, mwen pa t vle fè videyo a twò long. E mwen mete lwil mwen an cho, mwen mete bannann nan. Si nou wè mwen mete l, e kòman m te kapab di, ti kal pa ti kal, se pou m pa mete li anpil pou lwil la annik moute nan chodyè a pou l pa tonbe sou fou an. Mwen jis mete 2 3 grenn epi mwen kite l fè yon ti poze pou lwil la pa moute. Mwen ap kite li byen fri, se jan ke nou wè e mwen fri l la, se konsa ou menm lè w ap prepare yon bannann peze pou maryaj e pou yon anivèsè, yon fèt. Ok, se konsa pou fri l nan yon bon kou lwil, pou lwil la pran tout anlè tèt li, pou li pa boule, pou li pa parèt twò lèd. Lè konsa, tout byen kwit, yo jwenn bon lwil, li pa parèt lèd. Sa ke mwen fè la, mwen deja retire tout bannann mwen yo, mwen fin fri yo, epi mwen peze yo. Mwen peze yo, mwen pa moutre nou sa, e pou videyo a pa twò long, m panse nou konnen kòman nou kapab peze yon bannann. Si ou vle, ou kapab, alò majorite moun, se dlo sèl yo ajoute ladan l. Lè ke ou pral fè yon fèt, se dlo sèl ou ajoute ladan l. Mwen menm, mwen renmen lè m pase l nan dlo vyann pou mwen fri l. Li vrèman gou timoun, li vrèman gou. Men, ou menm si ou pa gen dlo vyann, ou kapab annik fè li konsa. Epi mwen pral refri li ankò. Se konsa, mes amours, mwen fini avèk ti videyo m nan. Aprè mwen fin pase l nan dlo vyann nan, mwen refri li. Li vrèman gou. Ok, se konsa ti videyo mwen an fini. Mwen renmen nou anpil. Anpil bizou pou nou. Anpil love pou nou. M ap retounen avèk yon lòt videyo pou nou ki pa menm jan avèk videyo sa. E anplis, si w ta bezwen wè salad ki bò kote l lan, m ap kite link lan nan videyo a pou ou, pou ou kapab jwenn li, pou ou kapab gade kòman mwen fè salad la. Bizou! Mwah!